Santiago. M pral wè kouzen m Ti Pyè. M ap fè 3 jou Santiago. Santiago ou prale, w al fè 3 jou deyò? Wi. Piga e pa lòt fi ou prale non. Ah cheri, m pa ka tande lè w ap di m lòt fi a. Paske mwen menm ou mèt kwè nan mwen, mwen menm m pap twonpe w. Pa wè, pa gon fanm pou m ta wè, pou ta vini mwen menm, pou m ta twonpe w. Non, m pap fè yon bagay konsa. M pral wè kouzen m Ti Pyè. Ou wè m di w la cheri, m prale m ap fè 3 jou Santiago, pa ban m pwoblèm. Bon cheri, kòman m pral fè fè 3 jou san ou la? Bon jan nou abitye sa a. M ap chagren. Ah cheri, w ap oblije, paske. Sa w pral regle konsa? Non, se kouzen m Ti Pyè. M gen lontan m pa wè Ti Pyè. Ou konprann? Ou konnen sitou afè bagay kowona sa, m pa konn kòman Ti Pyè ye. Ou konprann? Fòk m al wè Ti Pyè. Men w ap oblije cheri. M pa konn, se 3 sèl jou m ap fè cheri. Men 3 jou pou mwen se yon 1 an li ye wi paske m gentan twò abitye avè w. M ap reziye. M konprann sa, men mwen bagay la ap domine m tou. Men espri m avèk espri w, y ap oblije konekte cheri. Enben ok. Men pa gen pwoblèm cheri. Mwen menm, pa gen fi k pou fè m twonpe w. Rele m wi. Kijan m fè p ap rele w la cheri? Si m pa rele w, konnen m nan yon bagay. Men m ap rele w kanmenm cheri. Epi espri nou toujou konekte chouchou. Enben ok bebe. Pa gen pwoblèm cheri. Chouchou, m deyò wi la cheri. Ebyen. Ben ok. Dakò cheri. M pa mete w deyò. Ebyen ale cheri. Oh baby w pa kite anyen pou mwen. Oh! Ou ta wè lè w ta pou mwen. Ban m ba w kòb cheri. Gen kòb la cheri. An palan de sa papa, e yo ou pa konnen Telou pati men. E vre men. Misye pati men aprè map konn sa men misye pati men e fò fè tout mwayen posib men men 3 jou sèlman misye al fè deyò. Wouyy Kounye a la Misye al fè 3 jou deyò. M pral rele ti blòdè a la pou m byen pase cheri. Misye pral fè 3 jou deyò. Ou wè la ou menm fò gentan bat anvan 3 jou sa, ou te di men misye klak fò pat ka fè anyen. Oh, e wè gen apèl. M pral sone, moun nan sone m la. Ou pran apèl la monchè? M pral pran apèl la. Sa k gen la cheri? Mwen byen wi. E ou menm? Se vre? Ma ou pa la? Ebyen ok bebe, m ap. Tèlman bezwen misye, misye m apresye misye anpil menn. Ki kouzen sa menn? Misye gen poul vini menn, misye al soti Santiago menn, m bezwen, m bezwen wè misye. Oh, ah monchè li ta enpòtan la, li tap enpòtan menn, m ta renmen wè misye papa menn. Ou konprann menn? A kilè misye ap rive sou ou la menn, di m non. Misye di m lap vin nan zòn talè yo la menn, men map retann li la. Ebyen pa gen pwoblèm monchè, ou konprann menn. M ap byen kontan wè misye papa. Ou konprann? M ap byen kontan wè misye menn. Yo di m gen kèk ti fanm bò isi a tou. Oh! Fò jere m youn. Ah monchè, pa gen pwoblèm monchè. Bouye la chaje fanm wi frè. Ou konprann menn? Bon sa chaje fanm anpil wi frè. Pa gen pwoblèm pou jwenn youn monchè. Oh, bagay yo konsa wi frè. Ou konprann menn? Pou lòd mwen wi monchè. Fò nou tann kouzen m nan. Ebyen pa gen pwoblèm menn, n ap tann misye menn. Ou konprann? Bagay yo konsa wi menn, n ap tann misye la. M ap tann ou lakay la kounya. Ok baby. M di ok, pa gen pwoblèm. M ap rive sou ou 1 minit 7 segonn. Mwen deja sou ou. Dakò wi. Pa gen pwoblèm. M la wi. W ale wi. E pa gen pwoblèm. Site non m wi papa. Pa gen pwoblèm. Dale. M ap travay. Yeah. Yeah, yeah, time mwen. M ap di Telou sa. Ah! Kounye a ou fèk vin nan zòn nan la, ou gentan ap koupe madanm nèg yo la, mwen m la, mwen chak jou mwen sa voye m al dèyè dlo pou li, li pa janm ban m anyen. Mwen k ap di Telou sa. Egare, file m. Misye sitèlman blòdè baz. Se kon ti madanm baz. E vre menn? Enteresan wi bòs. Oh, monchè, m ap kontan sa papa menn. Oh! Mesye, sa k gen la kouzen Ti Pyè? Poze. Sòlda pa m nou poze. Ay zanmi w. Ah, wi, yo menn. Sa k ap fèt la menm mesye? Ah, n poze patnè. Poze, e ou menm k ap tann la. Monchè, sa fè lontan Ti Pyè, monchè, nou pa wè, men sa k ap pase menm, sa k genyen? Nou la, n ap boule a mizè a, ou konnen. Zanmi, avèk karantèn sa a mesye. Monchè. Monchè, pwoblèm. Wi, sa ke mwen vin wè Ti Pyè la menm, pou m konn sa k genyen, kòman nou ye menm mesye. Chaje papa. Monchè, m kite madanm mwen lakay la mesye, m ap fè 3 jou deyò mesye. M kite madanm nan men. Wi. Oh baby, dat m ap tann ou la. M pa pran anpil tan. w cheri, pa okipe. Vin non cheri. Ay! Sa k gen la menm? Ah, nou kòman w ye la? Mwen poze m. M te di w sa wi, e mari m pa la, nou al fè 3 jou deyò, nou al fè 3 jou nan bouk la se la. M te byen anvi sa tou wi cheri, m te ka mal cheri. Wouyy! Di m non kòman jou yo te pou ou? Pa t mal, e pou ou? Ou konnen. M pa t ka pale ankò, ou konnen mesye a te la. Lè l di m li pral fè 3 jou deyò sa pitit. M tèlman kontan men m montre l m tris, ou konn bagay yo. Non, enben m kontan tou wi, paske m te pou kont mwen tou. Ah, men nou pral byen pase cheri. Mwen dakò cheri kè m. Ok bebe. Ebyen mesye m pa prete non mesye. Konprann menn. Ebyen djaz mwen pa gen pwoblèm. Yeah, m pral kot Lady a. Ebyen pa gen pwoblèm. Ebyen ok frè m. Ok men. Monchè ou gen bon zanmi wi apa. Wi misye bon zanmi m ye bon big pa. Se sa menm ya. Bon bagay misye ye baz mwen. Wap pale de madanm. Monchè, e kite priyè pran kantik, kouzen, ha, gen afè isi a wi kouzen. Kouzen gen, non m gen madanm wi, m gen madanm. Ki madanm wap di madanm? Non monchè m gen madanm, kite madanm mwen. Kite m rele fanm nan pou ou. E pa pou wap rele pou ou, men pa pou mwen mwen. Gade nèg la. E pa pou mwen, e pa pou mwen wap rele. Wòl mawozo. Non, pa vin rele medam yo. Cheri pale w. E pa pou mwen rele yo non. Non, ou rele yo pou ou, men pa pou mwen non. M pale w cheri. E mwen ki rele w la. Mwen mwen di nou, mwen mwen di w mwen gen madanm mwen kapital. M di w m pa bezwen, m pa bezwen lòt fi non mwen menm. M di w sa deja. Cheri, nou sot byen pase la. Antouka bebe, mwen fin wi. Mwen pa gen kòb mache non. Ah, pa gen pwoblèm bebe, pa gen pwoblèm. Ban m ba w kòb pou peye mache. Mèsi bebe. Se poutèt sa m pa toujou ka wè w. Non. Dakò. Bon, m mete w deyò. Ou wè m pa ka rive pi lwen? Monchè kouzen, m vini m fè 3 jou avè w gason, li lè pou m ale wi la. Mwen m pa pou rete non gason. Ale w ale la kouzen. Ale m ale kouzen. Anben bon, m mete w nan wout. Enben ann ale kouzen. Ale bon m pran la wout. Kouzen. Monchè kouzen, mwen m te kontan anpil gason. M pa konnen kilè n ap wè ankò gason. M pa mete w non non. M ap mete w la m pral benyen. Ou mèsi ou fè 3 bon ti jou avè mwen. Ou pral manke m wi. Ou konnen Telou pral vini. Si w pa tande m, n ap pale kanmenm. Pa gen pwoblèm. Tande? M te kontan wè w. Mèsi paske w te fè ti tan sa avè m, ou pa t kite m poukò m. Bon, ok. M ap retire. Wi. Ale. Pase bèl jounen. Ou menm tou. Aktivite yo ye menm papa. Ah, aktivite yo byen, ou konnen n ap fè travay yo jan pou nou fè yo. Ou konnen n afè kowona sa frè mwen, fè 40 jou lakay frè. Ah, monchè, Ah, e konsa bagay yo ye, bagay yo vin di nan men nou la. Bagay yo vin, monchè, tout pwojè sanse echwe pou ane sa wi papa. Tout moun ki te gen pou yo pati, yo pa pati ankò. Ah bon, oblije, bon kisa nou pral fè menm? Se sa bagay yo ye, men kouzen pou m wè. M gentan ap montre tout kay yo la wè. Monchè, gen bèl bagay, gen bèl ti bagay, gen bèl bagay isi a vre. M te pale w, m te di w gen bèl bagay. Gen bèl bagay isi a. Wè, ou poko mache toujou, m gen m mache avè w toujou, m montre w bèl bagay. Pa gen pwoblèm, mwen e sa m vin fè. Pandan ti 3 jou w vin fè a la, ou pa di m konsa m pa fè w byen pase. Sou dezyèm jou a la gason m, monchè, m wè anpil bèl bagay wi. Wi. M wè anpil bagay gason m. Ou pa ka di m sa. Gade, gade. Mezanmi. Gade bagay kouzen. Oh, bèl bagay. Ey, m poko wè bagay sa non. Sa, men bliye kijan pye bwa sa rele ankò wi men. Ey, men bèl bagay ki gen bò isi. Gade bèl bagay. Wi. Men, men, gade youn ankò, men, men, men kouzen. Bèl bagay. Sa ou pa anyen toujou la non. Gen bagay toujou kouzen. Gen lòt bagay toujou. Ey, cheri ou boude yon bagay? Oh, cheri. Chouchou, chouchou, kòman w ye cheri? M pa byen. Yon bagay la, bon. Sa w konnen baby, e kouche m kouche avan m ap panse la, kòmsi se nan rèv m ye m wè w. Monchè, menm mwen menm m ap panse avè w tou wi cheri. Kòman jou yo te ye pou ou? Anfòm, tout bagay anfòm chouchou, tout bagay anfòm. Kòman w ye? Ou te byen, ou te manje? Wi, m manje. Se sa li ye. E ou menm? M manje, m manje, men m ap panse avè w kanmenm. Ok, mwen chita non, m fon ti repoze. Enben ok baby. Bòs Telou. Oh! Sa k ap fèt? Ah, w al kapital, ou pa kontan menm mwen. Ah, monchè, pa gen anyen, frè. Lè rive, lè ou konnen afè kowona sa bay pwoblèm. Pa gen anyen non, baz. Pa gen anyen dèyè. Pa gen anyen, patnè. E, an palan de sa. Madanm mwen, li sòti, l al achte. Madanm sòti? Wi, l al achte. Chita m ba w yon bagay. E m konnen nou menm gason, lè yo di nou yon bagay, nou toujou ap met nèg la nan. Depi fanm nan pran nou nan pital, mete nou sou kat pwen, kenbe pwent tete nou, l ap woule l, l ap souse l, nou kòmanse ap bay, nou kòmanse ap depale. Sa w ap di m la? Ebyen, m pral di w yon bagay la ki sipoze ret sekrè antre ou. E konsa tou wè, m gon kouzin m ki te di yon moun yon bagay. Moun nan rele lòt madanm nan, li di sa, kouzin m nan tiye nèg la. Li di mwen, si m di w sa, ou di madanm nan sa, li fè m aksyon m ap tiye w. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Lè w vin la, ou pa manke kwaze yon ti nèg anndan la. Yon ti nèg. Yon ti nèg, misye gon kepi, bagay, li gon mayo sou li men, misye fre men. M kwaze yon patnè dèyè a, pandan m ap vini. Yon ti patnè kout. Li bay bouch li yon baboukèt. Ok, enben misye. Sa k pase? Misye ap jwe nan jwèt ou a baz. Misye ap jwe nan jwèt mwen yo. Ou wè 3 jou fè deyò a baz. Misye fè 3 jou sa anndan kay la kounya. Madanm pa m nan? Wi. Yo, m tèlman kwè nan madanm nan. Ou wè nou menm. Lè w wè yon nèg gon bon madanm nan men l, nou soti pou nou mete divizyon antre mari ak mouche. Tande, ou pa kwè a vre? Li pa fè l. Nou konnen sa. Men sa m fè pou ou. M ap fè yon bagay trè senp pou ou. Wi. E w ap di fanm nan, jodi a ou gon bagay pou al chèche kapital. Wi. W ap di l ou pral chèche l. Wi. Epi w ap di l konsa ou p ap vini. Epi w ap kache yon kote, w ap maskad kò w yon kote, epi w ap m ap fè w kenbe w nan men. Ah, se jwèt w ap bay, monchè. Tande, e si m fè w kenbe w, kisa w ap ban m? Si m fè w kenbe w, kisa w ap ban m? E si m pa kenbe w mwen menm? Fè m sa w vle. Si m fè w kenbe w, w ap ban m 5000 goud. M pa gen pwoblèm avè w. Men se mwen menm tou. Si lè m vini m pa wè w kounya, w ap ban m 15000 goud. Pa gen pwoblèm, nou parye. Pa gen pwoblèm, gason. Dakò, dakò patwon. Banm tripotay de madanm mwen mesye. Adye kòm sa l di m fè a, m ap fè. Bay 15000 goud sa, m bezwen 15000 goud la. Fò m genyen misye. Jan patnè a di m nan e konsa m pral fè l pou m wè si m ap kenbe madanm mwen vre. Wi. Dat w al achte cheri ou poko janm ka vini toujou. A cheri ou konn fanm e bòt ki long. M fatige. M te gen yon pawòl pou m di w wi. Sa l ye la? Gen yon moun ki rele m, m pral fè yon jou deyò. Oh bon avan yè lè w vini kounya la oh. Wi, m pral fè yon jou deyò. Bon men men jou sèlman w ap rete pou w al fè deyò kite m nan kay pou kont mwen. Ebyen cheri, yon sèl grenn jou m ap fè deyò, li pa pwoblèm. Ou fè 3 deja, kounya w pral refè yon lòt ankò. Jamè se yon lòt fi ou gen. Non cheri, m pa gen lòt fi. Depi w ap twonpe moun konsa e konsa. M pa gen lòt fi cheri. Antouka, mwen prale. M ap sòti, m ap vini. Men ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Dakò. Yes, menm ti bagay la.